Bonjou, bonswa tout moun, se Joley. Jodi a mes amours, mwen pote yon ti videyo pou nou. Men videyo sa timoun li vrèman tris, ok? Li tris anpil. E, ya, prete m atansyon nou pou nou rete gade videyo a. N ap renmen li paske li gen konsèy ladan l, ok? W ap jwenn konsèy. E leson ki pral tire ladan l nan ap enpòtan pou ou, ok? E rete gade videyo a jiska lafen. Men avan m ale pi lwen, m ap pwofite remèsye tout moun ki toujou like, ki toujou abòne, ki toujou kite yon kòmantè. Merci beaucoup. E ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, deja m swete w la bienvenue, ou lakay ou, lakay ou, fè sa ou vle. Objektif chanèl sa se pou pote blag, konsèy, motivasyon, challenge e tant d'autres, ok? Yon pakèt bagay l ap pote pou ou. E jan m sot di an, pa ale san w pa abòne, san w pa like, ok? E chak fwa ou fè sa, ou ankouraje m plis pou m travay, pou m toujou pote bon bagay pou nou, ok? Pa neglije abòne, e pa neglije ede m pataje l ak yon fanmi w, yon zanmi w. Deja, merci beaucoup. M ap kite nou ak videyo a timoun, m pral mete l pou nou. Enjoy nou ak ti videyo a, ok? N ap renmen l. E tire leson pa w ladan l. Ok cheri. Paola se yon jèn matmwazèl de 18 an ke yo te arive vyole e menm arive ansent. Lè l arive fè pitit la, li pa t gen mwayen pou l viv avè l. Li t ap soufri grangou, pitit la pa t janm ka bwè lèt. Men yon bon jou, aprè tout soufrans sa yo, li deside met pitit la nan yon bwat katon pou l al depoze l devan pòt kay nenpòt moun. Lè l rive, gen yon dam ki ouvè pòt la e Paola tonbe kouri. Malerezman, li pa t gen ase de fòs pou l kouri, li arive tonbe nan wòt la. Waw! Videyo sa a vrèman tris e l gen anpil bèl leson ladan l. Anben medam mesye, pandan ke Paola fin kouri l tonbe, li pa ka pran souf atè a paske l vrèman fèb. Dam nan voye zye l, li wè se yon pitit ki nan bwat katon an. Li pran l. Li gade l wè gen yon papye ekri nan bwat katon an, l pran l tou. Li antre avè l nan salon an. Mari l di, Cheri, kibò w jwenn pitit sa a? Li di, Se deyò a m wè l devan pòt la, imedyatman m ouvè pòt la, dam nan kouri l kite l. Li di, Ou antre avè l, sa w vin fè avè l? Dam nan di, Cheri, kòm nou pa gen pitit, n ap adopte l. Mesye a reponn, li di, Nou pa gen pyès otorizasyon pou ke nou adopte yon timoun. Èske w konnen ki konsekans sa ka gen sou lavi nou? Si lapolis vini, li pa menm, nou pa menm gen otorizasyon, li ka arete nou toulède. Imedyatman, li pran papye a nan men dam nan, l ap li l. Lè l ouvè l, men sa Paola te ekri. Li di, Jodi a, se dènye jou pou m touye tèt mwen. Mwen santi lavi a pa t fèt pou mwen, paske mwen soufri twòp. Li di, M pa t janm kwè Bondye te pèmèt mwen vin sou tè sa a se pou m te pase mizè. Men, aprè vyolasyon sa a, mwen santi lavi m fini. Paran m arive abandone m paske mwen fè yon timoun. Menm fè pitit la, se pa t yon bagay volontèman. Men, Bondye konn poukisa. Li di m santi lavi m fini jodi a. M pa manje. Bebe a ap soufri avè m. Mwen pa ka gade l nan zye. E jodi a se dènye jou pou m rann dènye soupi m. Imedyatman, mesye a ap gade lèt la e mesye a vrèman fristre. Paola li menm te nan wout la, l ap mache pou l al touye tèt li. Lè mesye a wè sa, li di, O, cheri, nou p ap ka kite sa fèt konsa. Dam nan remèt sèvant la pitit la e yo pran wout la pou y al dèyè Paola. Se te yon vrèman bèl jès ke mesye dam yo deside fè avèk Paola. Mari a di, Cheri, ann ale pli vit ke posib pou n kapab jwenn Paola nan wout la. Yo te kouri, y ap chache Paola nan tout kwen. E Paola t ap mache nan wout la avèk yon tristès nan kè l, avèk yon dezolasyon. Imedyatman li rive sou pon an, li moute mi an pou l al lage kò l anba. Waw! Se vre ke lè lèzòm di yon bagay pou ou, men Bondye di, pwen ale a la liy. An menm tan l ap lage kò l anba, mesye dam yo rive. Yo di, Paola, Paola silvouplè, tande sa n ap di w. Nou mande w padon. Please, desann, paske nou gen anpil plan pou ou. Paola li reponn, li di, mwen menm, mwen pa santi m ka viv ankò, paske m soufri twòp. Mwen pase twòp mizè depi aprè vyolasyon sa a. Mesye dam yo di Paola, silvouplè, nou deside fè w viv yon lòt fason. Li te aksepte moun yo, li desann. Men dlo pa t ka rete nan zye Paola, paske li konn ki mizè l t ap pase. Li te konn kijan l t ap soufri. Mesye dam yo di nou pral fè w viv. Jodi a, ou mèt konsidere nou kòm paran w. Ou p ap soufri ankò. Tristès fini pou ou. Maladi fini pou ou. Pa ka manje fini pou ou. Nou pa t gen pitit nou menm, men jodi a nou konsidere w tankou pitit nou. Waw! Gad on bèl leson. Pa janm dekouraje nan lavi w. Pa janm di w ap touye tèt ou paske lavi a pa bon pou ou. Se vre ke ou ka pase mizè, men ou pa konn ki plan Bondye gen pou ou. M espere video sa te enterese w. Pataje l nan tout gwoup yo pou plis moun kapab wè l. Pa bliye follow paj la pou kapab toujou jwenn tout video nou lage yo. Nou renmen w anpil. Ciao. Merci a nou tout ki te pran tan nou, ki te pran san nou pou nou te gade videyo a. M espere nou te tire leson pa nou ladan l. Ok. Se te tout sa m te pote pou nou jodi an. E mèsi pou tan ou. Tan se yon bagay ki vrèman presye. A chak fwa yon moun deside li ba ou tan li, fòk ou gade sa gwo. Alò, sa fè m plezi e m di nou mèsi pou sa. E dakò. M ale cheri m yo. Si w ta vle bliye non m, rele m la belle Joley. Fanm ki p ap sispann motive w la, e fanm ki p ap sispann pote bon ti konsèy pou ou a. Epi, baw! Well, au revoir, au revoir mes amours. Bye bye.